Kòman pou kreye yon sondaj sou WhatsApp? Kòman pou fè yon sondaj sou WhatsApp? Sondaj la se kòm yon tès li ye. E depi ou gentan anba videyo sa, se paske ou tande pale de sondaj, ou konn sak sondaj la, alò ou bezwen konnen kòman pou kreye sondaj sa. Ebyen nan videyo sa mwen pral montre w kòman pou fè sa. M ap mande a chak moun k ap gade videyo sa, kite yon grenn like epi pataje videyo sa pou plis moun kapab jwenn li. E si se pou premye fwa tou ou ta tonbe sou chanèl sa, ou potko janm abòne avèk chanèl la, kisa w ap fè? W ap voye je w anba videyo sa, w ap wè yon bouton tou de wouj, li make s'abonner, li ka make subscribe, li ka make nan lòt lang tou. W ap peze bouton sa. W ap vin wè yon ti klòch, w ap aktive ti klòch la, w ap retire l nan pèsonalize, w ap mete l sou tout, pou w ka jwenn tout notifikasyon nou yo. Ok, pou nou kòmanse sondaj la, nou prale sou WhatsApp. Lè nou rive sou WhatsApp, n ap chèche yon gwoup. N ap chèche yon gwoup. Ok. Bon, m ap chèche gwoup WhatsApp e Jacko News Production an. Mwen rive sou li la. Kounye a la pou m fè sondaj la, m ap antre kote ki make mesaj la nan ti pens lan. Epi m ale nan sondaj. M peze sondaj epi m ap poze kesyon pou m fè sondaj la. M ap poze kesyon an la. M ap ekri konbyen moun nan gwoup la ki konn kòman, èske nou konnen, èske nou konnen, èske nou konnen kòman pou n fè yon sondaj? Èske nou konnen kòman pou nou fè yon sondaj WhatsApp? Èske. Ok, mwen mande nou, èske nou konnen kòman pou nou fè yon sondaj WhatsApp? Epi, kote ki make ajoute a, m ap mete wi. Wi. E la, m ap mete non. Apre sa, apre sa, m ap teke, m ap voye l ale, m ap teke la. Ok, nòmalman, moun ki konnen kòman pou yo fè sondaj la, y ap peze wi, moun ki pa konnen, y ap peze non. Se konsa. Mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa. A la pwochèn pou yon lòt pi bèl, pi bèl videyo. Tchaw!